Anfòm? Anfòm, anfòm. Ya, e bòs la ki voye nou. Bòs la voye m kote nou. Ou konnen eleksyon pral rive. Kidonk, wi, li voye anviwon 50 ti sak diri pou nou separe, pwa, lwil. Epi li voye kòb sa pou nou, ki se 500 mil goud, pou nou kapab separe. Li voye di nou sa se yon ti bagay li voye toujou, se yon goute. Pou nou kòmanse mobilize moun yo, fè reyinyon, konprann, pou nou kapab gen eleksyon. Frè pa m, ban m di w yon bagay. Ou wè de sak diri avèk de kòb w ap pale m nan, ou wè bagay sa yo m te ka di w kenbe yo nan moun dòk. Ok? Konn poukisa m di w sa? Èske w wè jan peyi m nan ye? M pa ka gon bon prezidan nan peyi m. Èske w tande sa m di w la? Timoun pa ka al lekòl. Malere pa ka manje. Se akòz de bagay sa yo, mache vote pou 1000 goud ki fè peyi nou an tonbe nan sa l ye la a. Sèl sa pou rann nou, ok? Se nou ki koz peyi m nan konsa. Ok? M pa ka gon bon prezidan nan peyi m. Se akòz nou menm. Ok? Pa pale m de bagay sa ankò, ok? Ou konnen pèp la, si ti pèp la rete konsa reyèlman, Ayiti ap chanje. Antoulèka, n ap pran yon dènye chans. N ap pran yon dènye chans. Ann rive pi devan. Kaka mesye, m arive mete m kanpe la men m pa janm wè manzè mesye. Solèy cho sa menm, m pa renmen tann moun nan solèy cho menm. Jèn, kòman w ye? Oh, bòs la. Anfòm? Mesye. Ou pa bliye m non? Oh, non, m pa bliye w konsa monchè, sa k pase? Ebyen, m konnen bagay la e konsa l ye. Se bòs la ki voye m kote nou. Ou konnen eleksyon pral rive pou nou ka fè menm travay la pou li. Ou konnen nou k bay eleksyon nan zòn nan. Prensip bòs la, sa k pase? Depi gen eleksyon, e nou k bay li. E nou ki fè gen. Ebyen, bòs la voye anviwon 50 ti sak diri pou nou, pwa lwil pou nou separe. Epi, li voye, kòb sa se pou nou li voye l. Li voye l pou nou anviwon 500 mil goud. Pou nou ka separe toujou, men l di sa se yon ti bagay li voye toujou, ap gen bagay ankò. Ou konprann sa m di la, pou nou kòmanse. Dakò avèk nou. Pou sa, m p ap ba w manti, sèt fwa si m pa ladann non. Sèt fwa si swa jamè m pa nan sa non. Non monchè, e nan bagay sa a, e nan bagay sa a jounen jodi an ki fè m ap pase mizè sa a wi. Nan bagay kwè nan ti sak diri, vote pou ti sak diri, kwè nan ti 1000 goud, n ap vote pou 1000 goud ki fè jounen jodi a m nan sa. Bon, nou mal mete nou nan lari an, mache. Bay ti sak diri, bay kòb nan lari an la jounen jodi m ap pase mizè la. Kidnapin ap fèt, vire tounen, moun gon pakèt timoun ap pa ka al lekòl, kote akoz de nou menm. Bòs la wè, ou wè se paske ap di zo mal, wè si se bòs ou ki te vin la, swa jamè bra kale m t ap fout misye la. Bloke chèf la. Se nan kè m pou sa ye pou wè jan m kontan. Reyaksyon jèn yo, reyaksyon pèp la. Si tout fwa pèp ayisyen ta detèmine yo vrèman pou yo pa vote pou 1000 goud, pou yo pa aksepte ap vote pou ti sak diri, trè byen n ap gen yon chanjman nan peyi a. E lè sa a, n ap resi gen bon prezidan. Kote ke se pa yon moun nou pral vote pou l gen 1000 goud, men se yon moun ki gen yon pwogram politik, se yon moun ki konpetan ki pou reprezante ti pèp sa.